Bonswa medam, kòman nou ye la? Nou anfòm wi, e ou menm? Mwen byen. Ok, e kote w prale la m wè w prese konsa? On bagay m achte wi. On bagay ou achte? Lè nou lekòl n ap soti la, bon e m pa twò lekòl la w pale de sa. Ah, m pa ale lekòl jodi a, ou konnen. Depi lè lò Cindy te ban m kalòt la, sa ban m pwoblèm, m pa kay lekòl. Ou pa kay lekòl pou sèl sa? Wi, sa ban m pwoblèm. Toutan m poko wè mwen ki pou ap renmèt lò Cindy kalòt la, m p ap janm ale lekòl. Ou p ap janm ale? Non. Enben, pou lò Cindy w ap aprann li? Ah, menm si se pa pou lò Cindy m ap aprann, men toutan m poko wè m ap renmèt lò Cindy kalòt, m p ap janm ale. Bon, Erika, kilè w te wè lò Cindy sa la? Yè wi pitit, m wè lò Cindy, lò Cindy ban m kalòt wi. Poukisa li te ba w kalòt sa? Pou malpwòpte m te di wi. E poukisa w te di lòt la malpwòpte la tou? E si li soumoun tou? Ou pa gen dwa pou di malpwòpte non. Oh, Menm mwen ki moun te di Erika li pa gen dwa pou di malpwòpte, Erika se jan li te moutre an wi m nan tou. Li di m. E pa tout bagay ou di moun Erika. E pa tout bagay. Mwen pa janm achte figi a moun mwen menm. Yo di e pa tout bagay pou di moun. Mwen wè mwen toutan m poko wè mwen k ap renmèt lò Cindy kalòt la, m p ap janm bay lekòl. Avan w di yon moun yon bagay, ou dwe reflechi a sa w ap di la. Antouka, ban m di w, Kristina, li di lòt la malpwòpte. Li bay yon kalòt. Y a byen beni. Wi, byen bon. Byen ban m li. Wè beni, men sa m ta di. Si te ou, w t ap di byen bon li. Kòm fè m pa t di byen ban m li an. Men ok. E mwen ki te anmède nan Michel. Ok, pa gen pwoblèm. Antouka, Erika. Mwen si se mwen ki te bay li tou a, m t ap remèt li tou. Epi? Men ou pa t gen dwa di malpwòpte. M pa t gen dwa di malpwòpte. Se li menm ki di m ki fè m di. Li di m, m di, epi li lage men l nan figi m. Wè lò Cindy, dènye moun lò Cindy ap bay kalòt, li p ap tou pran dezyèm moun. Sa w ap fè Erika? Kozan m rete nan kè m. Kozan rete nan kè m. Li te di m konsa l ap bay manje lò Cindy te. Enben wi, m ka bouke di w bay manje lò Cindy, m pa di Christy sa. Enben kounye a m di sa. Paske w pa ka. Timoun ou ye yo mete w lekòl, gen yon bagay ki deklare w kounye a ou cho, ou cho lade, ou cho lade Erika. Enben m pito kite lekòl pou m manje lò Cindy. Enben. Enben ok Erika. Kot n ap prale jodi? Wa sonje m te di w Erika, bat pou fè bagay sa e katon. E konvèti w, ale legliz. Pou m al konvèti, lè m fin tiye lò Cindy m ap konvèti. Oh oh. L ap tiye lò Cindy. Enben, nou ka fè wout la ansanm ak m paske nou konnen jan lari a ye, m pa ka ret nan lari a konsa non. N ale. Gwòg, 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 dèfwa m gwòg, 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 gwòg. Lè nou pale de alonje pye, se yon bèlè, se yon bagay tèt chaje. Moun sèvi Pou m chase strès, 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 strès. Nou pale anpil de alonje pye. M sonje byen m te rankontre yon dam ki pa t Oh my God! Lè nou di Gade koulè atè a. Alonje plis non. Li di ou kwè se vre. Ay. Madam nan pase pomat sa nan tèt li, samdi swa. Li leve dimanch maten, A gon jan li pike. Pomat la nan cheve a ankò. Gwòg la gon jan li pike, se bagay grav. Gen yon sè legliz la ki di, Madam Ethel, sa k ap pase konsa? Epi ti gwòg la prèske fini wi. Madam nan di pa lòt Li prèske fini. Se pomad alonje. Bon, dat m kanpe tann Christina la, Christina fè m fè twòp tan la, m santi pye m fè m mal wi. Ah. Ah, Christina. Ah? M santi m bouke kanpe la, dat ou mete m kanpe la. Kote a te lwen pitit. Epi lè konsa m te fè yon bagay enpòtan. Ah, ok. Bon, mwen, franchman, mwen m panse e pran yo pran nan lari a. Kòman pou yo pran m nan? Yo pa ka pran m pou timoun piti. Byen pou yo te pran m nan. Oubyen ou piti. Piti. Yonn nan yo. Ok. Dayè m gen kòb la toujou. M gen kòb la toujou. An mwen kan i ta fini la, m ap tou ale m replen ankò. Oubyen la fò m ta fè demach on boutèy. Wi, se on gwo boutèy pou m ta fè la. Ay. Sa vle di la m gentan bon sou a, wi. Men m ap bite. M pa ka pèdi. Pou dat nan yon peyi, apre sa pou yo te pran m. Antouka, ou fè m kanpe la twòp, an nou ale non. Ay. Ok. Ban m pike pou pi devan. Wouyy! Bon mwen jodi a wè la, jodi a m sèlman konprann 3 m pa konprann. Jodi a ou byen travay ke nou pitit. Ti flè yo gon jan yo nwa. Non, vè. Non. Ble yo ye, ble yo ye. Ble yo ye, ble yo ye, ble yo ye. Ay, ay, ay. Kèt a ti galon an li. Ban m wè ki koulè li ye. Genlè lè m te lekòl yo pa t montre m koulè sa non. Ay, sa m remake la. Ble menm jan ak sa ye. Non! Li pi fonse, li pi fonse. Ah, li pi fonse, li pi fonse. Wi, m santi sa. Mèt yo genlè pa t grangou. Yo pa t grangou. Yo te fè manje. Atche. Vant a okipe twòp non, mwen fè. Ay, fò ti chita devan la. Mèsi. Wouyy. Ay. Ay. Prèske fini wi. Ok. M sèlman santi m bouke la. Nou mache twòp vre. Epi tou mwen m pa k anpil tan chita la tou paske m deja fè, ou deja fè m fè yon bann tan kanpe devan lekòl la. Wi. Sèlman santi m bouke. Men ann ale. Kòm ou di w pa p fè anpil tan chita. An nou leve n ale. Nou p ap fè anyen la. Byen ann ale. Ale. Kèt mesye. Chèche lò Sendy nan tout kay m pa ka wè l. Chèche l nan lari m pa ka wè l. Bon, m bouke chèche, m bouke chèche lò Sendy. So, m pa wè ki bò m ap wè lò Sendy ankò. Genlè se lari a m ta pran la, m ta wè ki bò m ta wè lò Sendy la. Èvè jan fò m ta jwenn Lòsenti. Wi, fò m pran lari a. M gade kote m wè Lòsenti. Ayè lide ap mande m kidnape. Lè m gwòg, man. Oh, Lòsenti. Ou rekonèt mwen? Kòman si m rekonèt ou a? E Nayland, wi, Lòsenti. Kòm ou ap bwè gwòg tou, genlè e sa k fè w bliye m. Genlè se sa k fè m bliye w. Men se konnen m pa t janm konnen w, ou konprann sa m vle di w la? Ou ka pa t konnen m tou, men mwen m te rekonèt ou. Ok. Ou ka toujou rekonèt mwen vre. Ebyen ok, ban m di w. Ou konnen sa k fè m kanpe w la? Met nan lavi, m poko konnen non. Ok. E anplis ou pa kanpe m. Paske si m pa t deside kanpe, ou pa t ap ka kanpe.